Clément, Yves Clément. Mwen menm, m twouve sa biza, yo rele yon nèg Yves Clément, epi sinon li se Dobodo. M panse ke yo te kapab gen yon sinon Keke. Dobodo, byenvni nan HMI Update. Ou anfòm, brother? Monchè Venus, m anfòm, m salye w, m salye Didi Paradi, epi m salye tout moun k ap gade live la tou. Epi m salye Gazman Couleur avèk manager m Patrick Fab. Oh, ou salye Gazman Couleur avèk manager Patrick Fab. E se si ke gen de moun ki toujou ap tande Dobodo, ki pa genyen yon bank de done pou Dobodo. Ann fè sa trè vit. Ki moun Dobodo ye? Ah, Dobodo son yon jèn mizisyen ki soti nan Nò, ki soti nan zòn yo rele Bawon. E m panse m fè ase entèvyou ki montre kote m soti, pakou mwen, de Alèz, Jackito, Lakòl Dayiti, epi Disip. Ou konprann, gen lòt djaz toujou, Zenglen, Vavonay. Bon, m pa konn sa m pa sonje, so. E moun yo gen ti enfòmasyon sa yo. Yo gen ti enfòmasyon sa yo. E si n ka di, les premières notes de musique de Dobodo, kote sa te kòmanse nan legliz, nan yon, si l pa nan legliz, petèt nan yon peristil, si l pa nan yon peristil, petèt nan lari a, nan bout mamit? Non, pa gen pyano nan vodou an, non, Venus, se tanbou. Se tanbou, se tanbou. Bon, nòmalman, nan legliz, nan legliz mwen te kòmanse. Paske tout moun k ap jwe mizik, ou konnen legliz la, se li k pral ba w. Men m te kòmanse jwe nan legliz katolik nan peyi m. Ok, Dobodo, ou anfòm? M sipè fòm. Ou ka wè sa, wi, Venus, m sipè fòm, 100 fwa. Wè, lè w vini la, ou genyen yon bèl boutèy de ven nan men w, ou pote chanpay pou nou. Ou gen kòb nan men w. Se sèl mizisyen so far ki pote chanpay pou nou la. Wi, sèl mizisyen ki pote chanpay pou nou, wi, men. Se sa l ye, fò w aprann apresye moun ki apresye w, se sa l ye. Si m te ka jwenn pou m pote pou fanatik yo tou, m t ap fè menm jan. Mèsi pou kado a, men nou pote chanpay pou nou la. Welcome, bro. Bon, Dobodo, m wè w anfòm. E vandredi dènye, li te ozanviwon de 5 è, lòske nou resevwa yon nòt de la pa de management Disip la ki di ke apati de difizyon nòt sa a, les musiciens Dobodo et Claudy pa fè pati de gwoup ki rele Disip la ankò, san pa t gen yon rezon, san pa t gen yon rezon anndan lèt sa a. Bon. E mwen resevwa nòt la ki di ke nou pa nan djaz la ankò, san m pa wè yon rezon. Lè w te resevwa nòt sa a, kòman w te santi w? Bon, nòmalman se sou entènèt m te wè l avan, paske m pa t vrèman konnen. E m nan gwoup Disip, m pa t janm vrèman wè l. E se sou entènèt, epi m wè telefòn m ap sonnen anpil, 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 anpil. M di, o, sa k pase? Pouki moun ap rele m konsa? Epi m di, m wè Claudy te rele m, m di se grenn moun pou m tounen kòl an premye, se Claudy. Claudy Bass. Lè m rele Claudy, Claudy di, e, Maestro, m pa nan Disip ankò non, yo mete m deyò. M di, o, kòman yo mete w deyò? Poukisa? Sa k genyen? Li di, a, yo mete m deyò. M di, o, Claudy, ebyen, poukisa sa nèg yo gen avè w? Bon, ou byen cool avèk nèg yo, nèg yo mete w deyò. M di, o, a, ebyen, fò m gen kontwòl nèg yo. Bon, m di, depi w wè yo mete w deyò, yo mete m deyò tou. Tout lè sa, se entènèt toujou. Entènèt. Sa vle di misye rele w pou sa w pa, li pa di w ke w deyò, li poko di w ke w deyò. Li poko di m ke l deyò, li poko konnen si m deyò tou. Ok, ok. Paske, genlè l resevwa yon tèks, bagay kèlkonk. Menm jan yo fire moun Ayiti, yo revoke moun, se pa WhatsApp yo voye yon nòt ba w. Oh, sa, w ap pale de yon ansyèn pratik de ekip Martelly a, revoke moun sou WhatsApp. Vwala. Kounye a, m di, oh. Epi m wè moun ap, m vin wè gen yon website ki rele m, li di, Bodo ankò, m di, kòman ankò a? Sa k pase? Li di, ah, Bodo, pa fè m sa, ou pa konnen. M di, kisa l ye? Li di, apa w kite Disip ankò? M di, non, oh, bon, ou wè m yè m sot fè entèvyou ak Dodo, m ap di, djaz mwen anfòm, tout bagay, ok, ou di m, m kite ankò. Pa gen bagay konsa, monchè. Moun, kounye a m konnen se bagay k ap pase sou entènèt konsa. Ou panse se yon trak? M panse se yon trak. Ok. Epi lè m fèmen telefòn nan, m jwenn yon tèks, baw! De ki moun? Patrick Fab. Ok. Patrick Fab voye yon tèks di m yo pa bezwen sèvis mwen nan Disip ankò, konsa. M di, oh, sa l ye la? M di, bon. E lè m t ap tounen nan djaz la, se Patrick Fab avèk Gazzman ki te vin chita avè m, se pa yon tèks yo te voye ban m pou yo te di m vin nan djaz la. M di, ban m ba Gazzman yon ti tchèk. Lè m ba Gazzman yon ti tchèk, Li di, bon, maestro, ou konnen se pa desizyon pa m, se pa mwen sèl ki mèt djaz la. Se pa mwen sèl ki mèt djaz la. M di, oh bon, m te just te bezwen konfime, mèsi. Bòn chans. Epi se tou. E yo vin konfime w ke ou deyò nan djaz la. Deyò nan djaz la. Lè ou fin resevwa nouvèl la, nan premye tan, se te entènèt. Nan dezyèm tan, li vin gen konfimasyon ladan l. Ou pale sèlman avèk Gazzman, ou pa t gentan pale avèk manadjè Patrick? E lè m te rele Patrick, Patrick te di m li okipe. Lè m tounen kòl la bay Patrick, lè Patrick vin tounen m kòl la, m te gentan pale ak Gazzman. M di, a, m pa vrèman bezwen pale avè w ankò, koz m gentan pale ak Gazzman. Ok. Jiska prezan, èske lè w pale avèk yonn nan mesye sa yo, ou pa mande poukisa ou pa fè pati de gwoup la ankò? Bon, jiska prezan m pa konnen. Paske tout bagay te anfòm, e mesye yo pa dwe m, se pa pwoblèm lajan. E jiska prezan m pa ka di w kisa l ye. Paske nou anfòm, ou te nan toune ansanm avè nou. Wi, m te avè nou Giyàn. M pa kwè yo pral repwoche m de reta, m pa kwè yo pral repwoche m de frechè, paske se nèg ki toujou byen fre nan djaz la. Sa ap ranje chemiz li la. Wi, fò, oh, m gen chemiz sou mwen, fò m ranje, maestro. E y ap mande pou, piblik la ap mande kamera, pou yo ka bay, kapab bay kamera de, an lieu et place de kamera de profil la. Bon, atansyon, yonn nan bagay ki enpòtan tou, e, be gentle, ok? Se pitit mwen k ap fè travay dèyè sa la. Don't be so harsh on her, ok? Wè, ok, ok, She's doing a great job. Wi. Ok. E ou se yon nèg ki toujou on time nan repetisyon, ou pa janm bay pwoblèm lè djaz lan pral pran avyon. Maestro, pa gen bagay konsa. Lè nou pral jwe, ou toujou la bonè. Nèg yo poko janm peye yon tikèt de fwa pou mwen. Èpòt, repetisyon, bal, on time, tout bagay on time. Paske mwen menm, tout moun pral di, ah, Bodo renmen lajan. Se la ou pral rive, wi, m renmen lajan paske gen moun ki di yo fè mizik pou fantezi oubyen sa l ye a, m pa, bon, mwen menm m fè l pou biznis paske isi se yon peyi biznis li ye, ou konprann? So, m toujou make sure ke m konnen m gon bòs m ap travay avè l. M pa gen dwa an reta nan okenn sa m pral fè. Ok. E, ok, ki rezon ki ka fè ekip Disip la mete w deyò? Jiska prezan, m pa vle guess pou m al di yon bagay ki pa sa. Men èske nan dènye 3 mwa yo, Dobodo te gen yon konpòtman ki te kapab mete ekip k ap administre djaz la nan yon sitiyasyon pou yo pran yon desizyon sa yo te pran vandredi a? Pa egzanp, èske Dobodo se yon nèg ki toujou ba yo pwoblèm nan zafè pewòl, toujou ap di kòb la pa ase? E èske Dobodo se yon nèg ki toujou ap joure avèk Gazzman, ki toujou ap joure avèk Patrick Fab, joure avèk fanatik? Jamè pa gen bagay konsa. E depi m fin jwe, e Patrick avèk Gazzman te chita avè m, sa yo te di y ap ban m nan, li toujou rive sou mwen, m toujou di mèsi. E next program, that's it. Ou konprann? M pa vrèman konnen ki sa k pase jiska prezan. Paske nòmalman, li pa etonan, men li te chokan. Paske yon bagay ke w pa t atann, ou konprann? Li just rive sou ou. Ou konprann? But ou ka wè se yon bagay ki t ap prepare tou, m pa konn. Jiska prezan m pa ka di w ki sa l ye. M pa vle guess pou m al di yon bagay ki pa sa. Jiska prezan, ou pa konnen ki sa k pase a. Non. E èske antre ou menm avèk Gazzman pa janm gen yon priz de bouch? Jamè. Gazzman se moun ki ap rele, lately, Gazzman se moun, m avè l pa t konn gen kontak, men kounye a Gazzman se nèg k ap rele m, Bodo sa w panse de tèl bagay, Bodo sa w panse de tèl bagay. Ou konprann? M ak Gazzman toujou pale, nou toujou cool, pa janm gen anyen. Pa janm gen anyen. M pa konn egzakteman, paske mwen menm, nan djaz sa, e gon bagay nan djaz sa, avèk pèsonalite m. Mwen menm se moun ki dirèk, menm entèvyou m ap fè. M toujou di w, m jwe ou peye m, m la pou tout tan. Ou pa peye m tou, ou konprann paske se biznis m ap fè. Ou konprann sa m ap di w? Mwen se moun, pa egzanp, lè w pran bal Klass avèk Disip, kòb la pa piti. Lè bal sa fèt, y ap peye m egzakteman sa yo te di m y ap peye m. M pa gen pwoblèm. Men lè ou menm Disip kounye a pral fè yon bal, ou pa ka vin di m, e tande, e Bodo, e bagay yo pa twò bon, fò, non! Lè w fè milyon m pa kè. Lè bagay la pa bon tou, fò w jere m. Ok, la ou fè m yon, ou fè m vin yon ti jan kirye. Èske la, nou pa pale de pri, si nou te, m te mande w èske w konn gen priz de bouch avèk Gazzman, men la mwen vin antre nan yon dosye estriktirèl. Si djaz lan li menm li pral jwe, antanke yon gigè, ou pa responsab de si bal pa reyisi. Non, paske lè gen milyon, nèg yo fè gwo kòb yo, m pa, yo peye m menm jan. Konbyen fwa èske sa rive nan dènye 3 mwa yo, te gen yon diskisyon pou yon bagay konsa? E pa yon diskisyon, yon pale pou yon bagay konsa. Li pa t gen diskisyon non, Men tankou m sot jwe avèk Klass, se yon gwo bal. Tout moun konnen bal sa yo koute kòb. Lè m tounen ou peye m sa ou gen pou peye m. Disip pral jwe nan Rendiz, yo mande m nèg ki vle tande non bal sa se yon bal pwomosyonèl, pa gen peye non. Bon, mwen menm m di, mwen menm m ap touche paske se travay m ap travay. M ap touche, Claudy di l ap touche. Apre sa tout moun te jwe free. But, lè gen milyon, ou konprann, ou pa gon jan w jere avè m pou mwen menm lè bagay yo pa bon pou m jere avè w. Ou konprann, m pa kè de sa w fè. Yonn nan bagay ki enpòtan. Minimòm pa m nan fò m genyen l. Yonn nan bagay ki enpòtan pou n souliye, kesyon Gigi an, petèt Ayisyen pran l yon lòt fason. E Gigi se yon moun ki vin fè yon djòb ki vini, li fè djòb la, ou peye l. Nan stati pa w la, ou se yon gigè nan Disip, sa vle di ke otomatikman ou menm fò w touche. Wi. Fò w touche. Depi lè nèg yo vin tounen pale avè m, m di ok, pa gen pwoblèm. Sèlman nou konnen mesye, m pa gen okenn pwoblèm avè nou, ti kòb mwen an. That's it. Ban m ni, m ka dakò, pa egzanp, kòm dèfwa pwomotè konn ba nèg yo ti reta. Se yon moun mwen ye, si w pale avè m, m ap konprann. Ah, bagay yo poko rive non, m ap tann ou. Men se pou l rive sou mwen. Ok, ann nou ale nan 2 dènyè toune Disip yo. Ann gade New York. New York, yon fèt prive. Èske pa t genyen yon bagay ki te pase antre ou menm, Claudy, avèk rès ekip Disip la? Pa t gen yon bagay konsa? Pa t vrèman gen anyen. Sof ke m panse ke gen bagay ki, paske menm ke m pa nan Disip ankò, gen bagay anndan Disip ki sipoze rete anndan Disip. Ou konprann? Paske fò nou rete pwofesyonèl, e Disip pa t ase fè nou osi ase tò pou jodi a pou nou ap voye wòch dèyè l. Ou konprann sa m ap di w la? E sa k rete anndan yon enstitisyon, rete anndan enstitisyon an. So, yo revoke m, it's ok, lavi kontini. Ou konprann? Se pa, m pa oblije fache pou m ap pral, se kounye a pou m ap pral di, sa te this, sa te that. Sof ke mwen menm, m gon pèsonalite, m gen bagay ke m p ap pran nan men moun. Pa egzanp? Pa egzanp, si m al jwe avè w, e ou deplase avè m, tout sa w te gen pou jere, PDM mwen pou m gen kòb mwen nan men m, lè m fin jwe, lè m fin jwe fò w pa kite m atè pou w ale, ou konprann? Non, lè w pale de kite w atè a, Wi, sa rive men li pa rive m. Li pa rive m, li pa. Èske sa rive nan djaz la deja? Wi, li rive nan djaz. Èske manadjè a pa t la, maestwo a pa t la? Si, m konnen nan jan de sitiyasyon sa yo, lè djaz la gen yon pwoblèm, w ap pral gade manadjè e maestwo ap pran responsablite pou yo kapab pèmèt ke tout mizisyen e kapab jwenn mwayen pou yo kapab transpòte apre yo menm pou yo ale aprè. Si manadjè an pa la, se maestwo a petèt ki pran chaj sa. Non, si manadjè pa la, nou konnen se mèt djaz la ki pou deside, maestwo a pa vrèman yon moun, tankou nou t al jwe ki kote, e lè nou fin jwe se sauve qui peut. Depi Gazzman gentan jwenn yon machin pou l sove pou li, nou gen vòl a midi. Tout lè, men mwen menm, ou konnen mwen menm Claudy, nou p ap atè paske nou p ap dakò pou nou atè. Ou konprann? Machin k ale a, nou prale ladan l. Bon, e sa te rive? Sa te rive Wi, li te rive. Maestro a li menm se bòs li pou yon nèg ap soti ou sot jwe pou pran bòs pou ale kapital. Come on! Sa, kote sa te rive? E nou t al jwe Fòlibète. Nou t al jwe Ferye. Sa k pase, nou pa t gen, nou pa t gen machin? Ban nou istwa a. Ou konnen lè w pral jwe pwomotè a ba w tout bagay pou vini. L ap ba w avyon menm pou vini. Men lè bal fin jwe, ou ap chèche pwomotè a ou pa wè l. Ou konprann? Men ou toujou ap konnen gen yon machin ki la pou sipèsta, pou mèt djaz la. Ok. Men mèt djaz la se sauve qui peut ki pral ladan l. Ou konprann? Sof ou konnen mwen menm m p ap pa nan sauve qui peut a. Ok, lè sa te rive, èske nou menm ki te gen chans kite a, èske nou pa t gen, èske nou pa t santi n nan yon tristès pou rès mizisyen yo ki te rete atè a, ki pa moun zòn lan, E mèt djaz la ale, yo kite rès nèg yo atè. Kijan nou menm ki te nan machin nan, kòman nou te santi nou? Èske nou te santi nou fè yon bòn aksyon ou yon movèz aksyon? Bon, li pa t yon bòn aksyon, men dèfwa konn gon moun, yon mizisyen ki met tèt li nan sitiyasyon, se li, se tanperaman l ki mete l nan sitiyasyon an. Ou konprann? Paske mwen menm, m p ap aksepte m soti avèk yon djaz m al jwe, epi mèt djaz la vire do l ale, epi mwen pou m ap al pran bòs, ou p ap jwenn mwen ankò, paske se yon pwofesyonèl m ye, ou p ap jwenn mwen ankò. Men la ankò, Bodou, èske se yon bagay nou te pote nan djaz la, oubyen nou diskite pou nou di, bon, men sa k te rive, nou swete ke sa pa rive ankò, nou pa t renmen sa k te fèt la, èske nou te pote konplent lan o nivo de reyinyon oubyen? Bon, sa k pase? Se pa yon djaz kote ke e tout moun pral chita, se sauve qui peut, defann tèt ou. Mwen menm m vin nan Disip, m pale sa ki relatif a mwen menm. Even though moun toujou wè m avèk Claudy, mwen ak Claudy si nou byen depi nou piti, nou soti prèske nan menm zòn, e nou fè tout karyè nou ansanm, epi Claudy se parenn maryaj mwen. So, si yon moun ka panse, pa egzanp, mwen ak Claudy gon klan, mwen ak Claudy se konsa nou ye depi lontan. Ah, depi Okap Ayisyen. Depi lontan, nou fè djaz deja, nou gen eksperyans deja, ou konprann? So, menm pou Claudy m pa diskite. M di Claudy, ou konn biznis lan, diskite afè w pou kont ou, mwen menm m ap diskite afè m pou kont mwen. Ou konprann sa m ap di w la? But si yon mizisyen, e, yo fè w yon bagay, ou rete. Se paske ok, m pa gen pou m al diskite pou ou. Men quand il s'agit de mwen menm, m pa pran nenpòt bagay nan men moun. Sa fè m fè respè m, ou konprann sa m ap di w la? Ok, la, èske sa, se pa youn nan bagay tou ki ta pral pèmèt ke yo kòmanse pran nou mal? Èske nou te diskite sa, nou di, bon, sa k pase la, si se mwen ki li te rive, mwen menm m t ap reyaji tèl jan? Non, m kite Disip plizyè fwa, m tounen nan Disip, m konnen ak ki moun m ap viv. M konn mizisyen yo, m konnen sistèm nan, e lè m tounen nan Disip dènye fwa, m tounen trè, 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 trè pwofesyonèl. E m pa rantre nan bagay ki pa regade m, m konn limit mwen, m sèlman fè prensip ki relatif a mwen menm, e tout sa djaz la mande, mwen fè l. E si m gen pou m pale a nan yon bagay, m panse ke m motive l, m pa fè dezòd. Ok, ou, m t ap pale, m t ap pale de New York avè w, ou di ke sa k fèt nan djaz la ap rete nan djaz la, mwen menm, e ou konnen se yon jounalis m ye, men sa, yo gentan, m gentan gen enfòmasyon sur place la. E nou te fin jwe New York, se pa vre? Yeah. Ou te genyen pou ou menm avèk Claudy pa t vle rete paske nou genyen ti afè nou pou nou regle sa chak dimanch swa nan Sid Florid la, e pa vre? Wi. Men nou te vle antre avan lè, men tikè rezèvasyon yo, yo te jiska 8 è di swa. Wi, 9 è di swa. 9 è di swa. Nou menm nou pa t vle rete. E nan premye tan, Gazzman, nou te mande l fè aranjman pou nou, li di nou tann, nou rele l, nou rele l, li pa pikòp. Aprè vin genyen yon fanatik ki fè yon entèvansyon ki bay ou menm avèk Claudy yon montan pou n kapab pran avyon an. Wi, sa te rive vrèman, so, e. Nou fouye zo nan kalalou mèt la. Ap chache. Nou chèche wi mesye, nou chèche men se pa nan menm nou pral pran rès bagay yo non. Paske fò m rete trè pwofesyonèl, e m panse li rete, sa rete anndan Disip, ou konprann? Sa rete Ok, non, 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 se pa ou k ap pale, mwen menm, se mwen menm ki gen enfòmasyon pa m. Wi bon, m pa ka di w manti, si w jwenn verite a, m pa ka di w manti. Lè, lè sa. Men èske w ka konfime oubyen enfime? Wi, li te fèt vre, li te fèt vre. Lè nou fin pran, lè nou fin pran montan sa, nou pral pran avyon, èske Gazzman pa t janm rele nou? Wi, Gazzman rele nou, li di se touche nou tou touche. Ou konprann? Li di se touche. On fanatik ki ban nou on kòb, se on moun ki. Yo bay nou chak 200 dola. M fè manti? Wi, se vre, se vre. Ok. Mesye, kote nou jwenn bagay sa yo? Ann avanse. N ap fouye zanmi m. Lè sa fin rive, Gazzman rele nou, sa l di nou? Li di se touche nou tou touche gig New York la. Bon, it's ok, nou t aksepte. Oh, nou touche yon pati nan gig la. Wi, non, nou touche gig la. M pa konprann, ann fè yon ti retounen. Ou di ke nou fin jwe. Yon fanatik djaz lan deside pou l ban nou chak 200 dola. Yon tep. Yon tep. Wi, wi, wi. Tankou se yon bonis. Sa vle di ou poko touche nan djaz la. Non, se sa l te di. Men ki sa l ye. Nou fin jwe, Claudy te gen pou l vin fè yon gig li isi. Mwen menm, se aranjman m fè pou m pati pou m al Nouyòk, m kite manman m, manman m fenk sot Ayiti, m kite manman m avèk yon timoun nan kay. Sa vle di se pou m gentan fin fè gig la, si m te ka Pran avyon a 4 è di maten, pran avyon a 4 è di maten kote m fin jwe a pou m vin jere manman m avèk pitit mwen, m t ap fè l paske m pa ka pral Nouyòk epi w fè tikè m pou 9 è di swa paske gon dine fò w avèti m, fò w fè aranjman avè m ou pa konn, ou konprann? Depi m fin jwe m pa gen pou m rete Nouyòk. Ou konprann sa m ap di w la? M ap fè move san, Claudy ap fè move san, epi gen yon fanatik Disip ki di, a mesye, m wè n ap fè move san, bon Bodo vini, ou pa bezwen pale. M ap fè yon, m ap ba w yon bonis espesyal pou ou. Monchè men 200 dola èpòt la al fè w tou. Bon, la menm jan, m di a Claudy mwen m oke wi. Patnè a tcheke Claudy tou, li jere Claudy, m di a Claudy ann ale. N ale èpòt, nou vini. Lè nou rive, Gazzman rele nou, li di nou ke se touche nou tou touche. Ou konprann? Sa vle di kòb fanatik lan ba l la, se touche nou tou touche? Touche nou tou touche, nou pa kè. Nou pa kè. Nou ta, Claudy fè ti move, m di a Claudy relax, ann ale, nou touche. N ale next. Ou konprann? Paske nou pa pral chèche pwoblèm avèk nèg yo. Ok, mentnan, lè Gazzman rele nou, li di ke se touche nou tou touche. Ki repons nou te bay Gazzman sou sa? Wi, n aksepte. M te di Gazzman, e misye te di m se yon bonis li ban m wi, e li di a misye ki rele m ki di se peye l tou peye nou, m di eben ok. Paske m pa konnen se misye k konn fè, se yon fanatik, m pa konnen se li k konn fè pewòl nan djaz la. Ok. Ou konprann? Si m te konnen se li k konn fè pewòl otomatikman m t ap di a, sa se, depi se Patrick Fab ki te ban m li pa egzanp. Otomatikman. Touche m touche. Ou konprann men it's ok. Se pa pwoblèm nan sa, it's ok, m touche. Gaz kole. Men, kòman, misye rele Carl? Carl? Wi, m kwè misye rele Carl. Carl Djoumbala? Non, m pa vrèman. Li rele Carl. M pa vrèman konnen. Misye rele Carl, misye konn fè Disip New York. Se misye ki te moute bay Gazzman bèl la New York. Ok. Mentnan, èske an mardi, lè djaz la fè pewòl, Patrick Fab pa t peye nou ankò? Li peye nou lòt gig nou te jwe, men. Men li pa peye nou sa. Nou pa diskite avèk Patrick Fab dans ce cas. Non, nou pa diskite bagay konsa. Paske nou te bezwen vin lakay nou. Nou pa kè. Ok, jodi an la, ou pa nan Disip ankò, men èske ou touche tout gig ou? Yo pa dwe w lajan jodi an la? Djaz sa pa dwe m yon goud. Ok. Sa vle di ke se pa yon djaz ki dwe w lajan. Non, djaz sa pa dwe m. Ou touche tout lajan ou. Djaz sa pa dwe m yon goud. Men motivasyon pou ke ou pa nan djaz sa ankò, ou pa konnen kisa l ye? Non, jiska prezan m pa konnen kisa l ye. Ok, ou poko konnen kisa l ye, ban m poze w yon lòt ti kesyon ankò. Pandan w te Giyàn avèk djaz la, sa pa t rive te genyen yon ti diskisyon nan yonn nan machin yo? Bon, depi mizisyen yon kote oubyen fanm yon kote, toujou gen pale anpil wi. Mizisyen toujou ap joure, mizisyen toujou ap goumen wi, ou konprann sa m ap di w la. Men m pa kwè mwen menm fè pati de moun k ap joure ni k ap goumen, ou konprann. Èske ou menm avèk Claudy, nou te toujou genyen yon bòn relasyon avèk Gazzman jiska vandredi? Non. Sa k pase? Li te biza ke nou lè nou leve nan peti dejene, Gazzman vin. Nan ki peyi? E Giyàn. Ok. Gazzman vin. Lè sa m ap dòmi, wi, m pa t ap swiv tout bagay sa. Wi, w ap dòmi, w ap dòmi. Non, m la men m ap dòmi. Misye te ka di m te gentan wè, m poko wè. Gazzman vini, li pa salye nou. Ah bon? Ok. Gazzman vini, li pa salye nou. M di, oh Claudy, men misye pa salye nou non, sa k pase la a? Ou konnen, nèg la ka gen ti pwoblèm bay li, l ap jere, ou konprann. Wi, ka gen strès li. E le landemen ankò, e li pa salye nou. M di, enben ok, kounye a nou vin jwenn li nan restoran an, ou pa t salye nou 2 jou, nou pa salye w tou. Ou konprann? Paske nou pa konn sa w genyen, nou pa ka al mande w koze, nou menm ou si w pa t salye nou, nou pa salye w tou. Li pa genyen, Gazzman peye nou depi nan èpòt. Depi nan èpòt, maestro. Pandan n ap kite Giyàn. I mean, pandan n ap kite Giyàn. Ou menm avèk Claudy nou gen kòb. Wi, Gazzman peye nou depi èpòt. It's ok. Èske se yon bagay ki toujou fèt? Li pa fèt fasil, men li konn fèt. Li konn fèt. Dèfwa nou. Men èske sa pa t siprann nou si nou wè sa pa konn fèt fasil, yo ban nou yon kòb de trè to? Okontrè, m panse ke Gazzman se yon père de famille li ye tou, li konprann ke lè yon nèg fè 5 jou deyò ap antre lakay ou, li konn parèt yon ti jan pi bèl ke w ap antre avèk kòb. Kòb se nan sans sa mwen m te pran l, ou konprann? Ke Gazzman se yon père de famille, li konprann ke yon nèg ou deyò, w ap antre lakay ou, fò w antre avèk kòb nan pòch ou. Ok, si nou mete, si nou kole tout sa yo ansanm de dosye New York la, nou mete dosye Giyàn lan, èske sa pa youn nan bagay ki pral mete yon motivasyon lakay administrasyon an pou ta di mesye, nou p ap ka nan djaz la ankò? M pa kwè. Gen bagay ki konn pi rèd ki pase nan Disip, maestro. Li rete pwofesyonèl, maestro. Ou konprann koz m pa oblije, menm ke m pa nan Disip, sa k pase nan Disip pandan m te la, e sipoze rete anndan djaz la. Ou konprann? Sèlman m konnen pèsonaj la pa la ankò, men sa k rete, engredyan yo rete anndan. Kòm yon moun ki demare avèk Disip, anpil moun estime ke ou se yon nèg ki gate djaz la. Mwen menm mwen konn di sa dèfwa. Piske ou gon jan w jwe, e sitou se ou ki te kòmanse a djaz lan. Èske ou swete gon bagay petèt djaz lan li menm li ta chanje? Bon, nòmalman, m toujou swete tout sa k pozitif pou Disip. Even though m te toujou pa nan Disip, e tout moun konnen li klè, e ke se yon djaz ke m renmen. Ou konprann? Jiska prezan m pa ladan l, m toujou renmen l. Ou konprann? M toujou renmen l. So, m pa wè kisa m pral swete nèg yo la. Strikti! Strikti a se yon bagay ki m vin remake l pap janm gen. Si m ale plizyè fwa, m tounen, m vin jwenn li konsa ankò. So li pap janm gen. Lè w pale de strikti, an nou idantifye kèlke pwoblèm nan pwoblèm striktirèl djaz la. Èske se paske nou pa reyini souvan? Èske se lè n ap fè vwayaj, gen de planifikasyon ki pa fèt? Oubyen se lè n ap jwe nou wè? Idantifye de pwoblèm. Non, gen bagay ki rete pèsonèl, men banm, tande, tande. Ou pa bezwen etale l, ou pa bezwen etale l. Ou pale de strikti. Mwen menm, tankou tounen m tounen nan Disip, tankou te gen yon ti ensidan ki pase. Epi, Patrick Fab, manadjè a rele m, li di m, Bodo, men, men tak bagay, bagay, bagay ki pase, e Disip gon jan ke l pap janm ye. Depi manadjè a fin di m sa, m konnen kòman pou m ale nan, paske m gentan wè Disip pap sa pou, sa m panse m te ladann nan. Ou konprann? Paske depi manadjè a rele w di w djaz la gon jan l pap janm ye, so ou pa gen pou tiye tèt ou. Ou pa bezwen fè revandikasyon, defann tèt ou. Ou konprann sa m ap di w la? So m t oke ak djaz la toutotan ke li te oke avè m. E nenpòt jou li pa t oke avè m, li pa t yon sekrè, m di l sou tout radyo, m di l avèk Patrick Fabre, avèk Gazzman tou. Jou sa pa mache egzakteman jan l dwe pou mache a, m ap jete m paske mwen menm m fè sa egzakteman pou yon rezon. Ou konprann? Jodi a la, Bodo oblije, oblije pa nan djaz lan, gwoup la pran, gwoup la, gwoup la pa kite Bodo fè rès wout lan. Èske kèlke pa, te gen anpil rimè nan lari an tou? Rimè ke plizyè mizisyen kapab kite Disip, men non yo pa t janm sòti. Èske rimè sa yo tou pa t rive sou ekip Disip la pou te fè yo pè, pou yo te ka pran devan? Bon, m pa konnen paske jiska prezan. Ou pa t janm gen pwojè konsa nan rimè ki t ap kouri yo, Bodo, Claudy, Edjin, Tchoupit pa t janm nan yon bagay konsa pou al kite Disip? Non, okontrè. Maestro se ranje m ap ranje pou m al pou m al an toune Ayiti ak Disip. W ap ranje malèt ou? M ap ranje, m kòmanse ap di, a men sa m pral mete tèl ki kote, tèl ki, paske lè w pral pati se pa lè lè jou a rive ou pral di, Se pa lè jou a rive ou pran desizyon. M ap mete tèl kote, tèl ki kote. Se depi avan w ale ou di, a lè m ap jwe se tèl bal li ka ye se chemiz m ap mete, tèl kote se mayon m ap mete. Se ranje m ap ranje. Sa vle di m pa t vrèman gen yon plan. E dayè, de si nou tande dènye entèvyou m, m te di bon m pito goumen ak nèg sa yo, m pa kite djaz la ankò. So se pa t yon bagay ke m te gen plan pou m kite Disip. Nenpòt sa l ta va ye a, m panse m ap tou, m te tou, sa avèk Patrick, avèk Gazzman m gen kontak. A, mesye, tande non, tèl bagay ka fèt, tèl bagay. Si gon bagay m t ap diskite l. A, Patrick se nèg ki toujou lwayal avè m, se gran nèg m toujou respekte tou. Paske Patrick gen yon wi, yon non. Patrick se moun ki gen yon wi, yon non. E Patrick fè tèl bagay. A, Bodo m p ap kapab non. Bodo, demen si Dye ve. Lè l di w demen si Dye ve a, li fè l. Ou konprann so. Ok. Jodi a la, si nou ta di Bodo, apre Claudy, ki se te yonn nan moun ki prè w pa rapò a tout amitye nou te genyen, èske te gen yon sòt de klan anndan djaz la, gen yon klan ki nan bò sa? Nou konnen gen djaz ki divize an de, gen djaz ki divize an twa. Le ka de Disip, pa t genyen plizyè tisi ki toutotou? Bon, si l gon klan, m pa konnen l, paske sèlman m te konnen tèt mwen sèlman, e m vin nan djaz la, m vin fè yon djòb. M pa eseye byen avèk Gazzman, m pa eseye byen ak Patrick Fab, m pa eseye byen ak okenn mizisyen, m pale avèk tout moun. Men se travay m ap travay tankou m t al travay nan nenpòt antrepriz isit, m vini m pale ak tout moun, m travay. Sa vle di ke yo pa, yo pa, yo pa. Si yo menm yo fè klan, sa se bagay ki regade yo. Paske m t ale vrèman pwofesyonèl nan Disip, paske aprè anpil eksperyans m fè avèk Disip, m toujou di kite Disip, m toujou, e se pou rezon ke m toujou gen rezon lè m kite Disip yo. Si m pa t gen rezon, èske m pa janm mande pou m tounen Disip? Se Disip ki toujou vin chèche m. So, èske nou panse si m t ap fè Disip mal otan, Disip t ap toujou vin chèche m? Men èske jodi a la tout pòt yo fèmen nèt? Wè, bon, se yonn nan kesyon m t al mande, èske tout pòt yo fèmen? Nan lavi, nan lavi pòt pa fèmen, men konn gen gwo kadna. Gen gwo kadna, men ti pòt, ap gen ti pòt pa dèyè kanmenm. Gon ti pòt pa dèyè, men pou fò w fwote anpil pou antre wi nan ti pòt sa. Fò w fwote anpil pou antre. Men si toutfwa, demen maten, Disip al fè toune a an Ayiti, mesye yo pa satisfè de kibòdis lan, yo di Dobodo monchè, se sèl ou k kapab depane nou la, èske Dobodo pral an mezi pou l al depane djaz li? Paske m ap swiv ou la, ou vrèman pwofesyonèl, ou gen anpil rezèv. Tande, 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 tande. Si nèg yo pa t pare pou sa k fèt la a, m panse ke nèg yo ap oke. E m swete ke yo oke. Paske si yo pa t pare, yo pa t ap fè l. Pa gon, paske, maestro, mwen menm m p ap kite madanm mwen, li m te mèt, li te mèt fè nenpòt ki bagay, m p ap kite madanm mwen si m pa pare kè m pou sa. Gon fason bagay yo fèt Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di nèg yo oke, nèg yo pare pou sa. Ou konprann? Gon fason HMI lan fonksyone jou sa yo, Gen de fwa ou konn ap jwe, ou konn ap jwe nan yon djaz epi ou ranplase ou poko konnen. Se pa le ka ou pat pran nouvèl ke gon moun kap aprann mizik ou yo oubyen? Maestro, depi premye Disip m ladann se yon bagay kap rive m tout tan. M nan Disip, yap chèche moun sou mwen. Yo chèche moun sou mwen, yo chèche moun sou mwen. Men m te panse bagay mòd bagay sa yo pa. Nan ki peryòd sa rive? Depi lè Disip kòmanse men m te panse bagay sa yo pa egziste ankò. Paske m panse Lè m tounen nan Disip, m wè m ap pale di yon Gazzman ki chanje, yon Gazzman ki pa menm moun nan ankò, ou konprann? E even though gon seri de ti bri m te toujou ap tande, e pa egzanp, nèg yo pa renmen pou nèg Okap, Bon, ou vle pa vle, Okap la toujou gon pyès ki pou nan machin nan, pou mache. Bon, it's okay. Mwen panse sa se yon fo pwoblèm. Sa se yon fo pwoblèm. Se yon fo pwoblèm. Se yon fo pwoblèm paske whatever sa l ye, w ap jwe. Gon bagay w ap chèche, fò w al chèche l la a kanmenm. Ou konprann? Paske nou plen la. Menm jan ou kapab al chèche l Gonayiv, al chèche l Okay, al chèche Jeremi. M pa pral dakò pou m pa t expect ke gen menm modèl bagay sa yo ankò. So se sa k fè lè m ap tounen nan Disip. Men sa k vin rive nan HMI la, e m panse fò m bay tèt mwen anpil tò tou. E se pa mwen sèl, anpil mizisyen tou. E mèt djaz yo tèlman konnen ke kòmsi yo pa gon bagay serye y ap fè, yo pa ba moun kontra. Ou mèt mande kontra, yo p ap ba w li. Paske yo konnen se yon kenkay yo gen, nenpòt ki lè, yo kanpe l. Ok. Dènyè fwa nou te an toune Ayiti, e te gen yon ensidan k rive kote kibòd ou te kraze, gen anpil moun ki te gen kè sote, petèt te gen bagay ki rive Bodo, nou te eseye fè rapid kontak avèk ekip lan pou n konnen kòman sa pase. Èske kibòd sa a se yon kibòd ou te achte ak kòb ou oubyen kòman? Non, se yon kibòd m t achte, se yon kibòd mwen, se yon kibòd m te gen, lè m ap antre Disip, nan Disip, m achte yon kibòd tou nèf, m achte. E ou pa sonje pri a? M sonje pri a wi menm. Ankèt mennen m gentan konn pri a. Ou konnen pri a, pa gen pwoblèm, se pa pri a, se Non, ou mèt ba li, ou mèt ba li, ann ba l. Anpil fwa se aksyon yo, ou konprann? Non, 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 se pou listwa e laverite n ap pale la. Konbyen kòb kibòd la te koute? Kibòd la, 1500, se pa yon kibòd ki te chè. Vwala, sa se bon pri a. Sa se bon pri a. Paske ansyen kibòd m te gen te koute 2500 dola, men akoz m bezwen vwayaje, m pran yon kibòd ki gon ti jan pi seksi pou m mete nan do m, paske anpil fwa, lè pou peye bagaj, e bagay, manadjè pa la. M gen yon ti piti la, m ap vann ou lè anvan ale. M pral ba w gade l. Ok, kibòd la kraze nan Tibiwon, kisa Disip te fè? Monchè, e yo te chèche yon bann kibòd, yon bann kibòd prete m, yon bann mache mande pou moun prete, yon pwofesyonèl tankou m, m pa ka nan prete kibòd pou m jwe. M di, mesye, combien faut-il de temps? Kibòd mwen se pandan n ap jwe, m ap jwe avè nou, kibòd mwen kraze. Sur le champ de bataille, le champ de bataille. Sa vle di li pa sou kont mwen ankò. Otomatikman, yon gwo djaz kon Disip, Maestro, ou achte kibòd la, se pou djaz la m achte l. Ou konprann? Ou pa t menm gade se yon kibòd ou pral achte pou Bodo. So, dèfwa, si m pa gon ti jan tenas kanpe nan machin, pete diskisyon, fè gwo tenten, e yo vin deside pou yo achte kibòd la pou mwen. Ok, tcheke kibòd, m di, ah, ok, m gentan rele gon zanmi m yo rele Ti Lamou isi, Ti Lamou ki jwe nan Ti Lamou, Ti Lamou la, Ti Lamou la, Ti Lamou, Ti Lamou randevou. Ti Lamou randevou. Yeah. M gentan di Ti Lamou, e al nan Guitar Center al tcheke tèl kibòd mwen, yo pral voye kòb pou ou. Ti Lamou ale jwenn kibòd la, li di m voye kòb. M di bon, kounye a lè m di direksyon, a, yo jwenn kibòd la pou mwen, voye kòb. A non, n ap tcheke bagay. Bon, an fen de kont, yo achte yon gagòt pou 600 dola nan men Anderson Camo, bagay. Ok. Men, nòmalman, m renmen djaz la, se pa sa k te pi enpòtan. Men sa pa t fouse w, lè sa fin pase, de soti 2500 dola a yon kibòd de 600 dola, m vin, daprè ankèt m vin mennen tou, ou ta pral fè yon aranjman, ou pran de pyès anndan sa w achte a, ou mete l nan sa k te kraze a. Ebyen, sa k rive, se yon bagay konsa m te fè menm, paske dèfwa m pa t fin wè, m te wè jwe, paske fò m jwe bèl. Se pou sa m toujou, ou toujou wè, m toujou ap chanje enstriman. M toujou ap chanje enstriman, m toujou, pou jwe bèl fò w gen bagay nan men w. Ou konprann sa m ap di w la? E, kibòd la vini, trip li soti, se pa enpòtan. M just retire sa m retire anndan l, m fè yo de fè yon sèl. Men sa pa t fristre w? Sa pa t di ke. Li pa t fristre m paske, sitou nou pral jwe avèk Klass. Nou pral jwe avèk Klass. M fristre avan sa paske m pa k pral jwe Disip Klass, Djoumbala, pou m pa gen zam nan men m. Ou konprann? Paske anpil fwa fò gen zam ou nan men w. Ou konprann? Yonn nan kesyon ki enpòtan, Dobodo, èske jodi a ou pa santi lefè ke w ap fè moute desann, gen anpil moun ki pran sa mal, ki di bon, Dobodo te nan djaz lan, li se manm fondatè ki derape avèk Disip, li kite, li retounen, jodi an la ankò, djaz la deside tèmine sèvis misye nan djaz lan. Èske ou pa gen kè sote pou di bon, kesyon karyè m antanke mizisyen, èske m pa pral gen yon tag sou do m kote y ap rele m bon, nèg ki pa verite nan djaz? Èske jodi an la ou pa santi ke gon tach ki nan do w? Li pa genyen l paske m toujou gen yon bòn rezon lè yon ensidan pase nan yon djaz m ale. Paske djaz yo pa gen estrikti. Si Disip te ban m yon kontra, mesye, an nou antann nou. Si Disip te ban m yon kontra, èske nou panse se yon WhatsApp li t ap voye bay mwen pou l di m li pa bezwen sèvis mwen ankò? An nou antann nou. Èske m pa pare tou pou m siyen yon kontra? Men èske ou menm tou, nan dènyè fwa w ta pral tounen nan djaz la, èske w te egzije djaz la? Ou pa t egzije yon kontra? Djaz sa, ki djaz isi k bay kontra mèt la? Menm ke w mande. Èske w te mande sa? Lè w te fè demann nan, kisa yo di w? Menm ke w mande kontra, nèg la pral di w wi. Kontra se vèbal yo toujou ye. Se vèbal yo toujou ye paske nèg yo pa gon biznis vre, yo pa gon, yo, ok. Yo pa peye taks, yo pa anyen. Ki kontra yo pral fè avè w? Yo pa gen anyen yo deklare. Ou konprann? Lè yon nèg fè, lè yon nèg fè 10 an w ap jwe mizik, mesye. Si w vin rete w malad ou gon bagay, ou fini. Ou yo pral di w, wè nèg ap di w, oh, nou te save kòb. Ki kòb ki te save la? Ki kòb ki fèt ki save la? Ou konprann? Se pi gwo, pi gra l ye. Ou konprann? Se yon bagay ke n ap fè pa amou. Sa w fè a se Sa w fè a e lou wè. Ou konprann sa m ap di w la? Dans la mesure où kouraj ou pa kapab ankò, se pou fini. Al jwenn madanm ou. Ou pa genyen pou sosyal, ou pa genyen. Anpil fwa, si w pa gen yon madanm k ap travay, ou konprann, ki pou kenbe w byen. Mwen menm se yon moun, m vin isit, e fanmi mwen Ayiti, ou konprann? M vin isi pou kont mwen, e m panse ke m goumen ase. M goumen ase, jodi a m ka santi m fè yon bagay nan vi m paske aktyèlman la m oke, pitit mwen nan pye m, tout fanmiy mwen nan pye m. So, ou konprann? So, m pa santi ke m te gaspiye kòb mwen. Ou konprann? Paske m ka di waw, m p ap kite moun di, moun ki pa konn biznis ou pa konn biznis, m p ap di ke m pa fè yon efò ak vi m. Ou konprann sa m ap di w la? Ou fè yon bagay, ou fè yon bagay. M konnen m fè yon bagay. Bon, an gwo, ou jiskaprezan ou poko konnen poukisa yo mete w deyò nan djaz la. M pa konnen, m pa konnen men. Se sa tout moun vin konprann la tou. M pa konnen jiskaprezan. Wè depi w kòmanse w ap di m, m di w m pa konnen, jiskaprezan m ap di w m pa konnen. E m kite l mache. Ou kite l, ou kite l mache. Men, si demen maten, yon lòt fòmasyon mizikal deside pou l gen sèvis dobodo, an vèti de tout movèz eksperyans sa yo, de Disip, m pale pou djaz Ozetazini an, pasan pa Favonay, Disip dezyèm vèsyon, èske w pa pral egzije yon kontra avèk kèlkeswa djaz la ki ta vle sèvis Dobodo? Bon Maestro, aprè tout eksperyans sa yo, Maestro, ou gentan wè mwen se pa nèg ki pral jwe nan djaz ankò paske yo pap janm bay kontra. Men fò pa di jamè, ou konnen sa l ap anrejistre, l ap la nèt, Wi, yo, m pa di jamè non, m di w yo pap janm bay kontra. Sa vle di, depi yon djaz ap ban m kontra, Maestro, ou konprann? Depi w ap ban m kontra. L ap nan avantaj ou? L ap nan avantaj mwen. Lè w bay kontra, nèg yo pa konnen ke l nan avantaj yo tou wi. Mizisyen pa gen pou vin plenyen pou kòb. Ou te gon siyen yon kontra tan, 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 tan. Ou mèt fè milyon w ba moun nan sa w gen pou ba l la. Li fini. Ou konprann? Lè w pa bezwen sèvis li tou, ou konprann, l ap fèt jan pou l fèt legal la, ou konprann? M panse ke se fot nou menm mizisyen yo tou. Ou konprann sa m ap di w la? So. Ebyen, m panse ke istwa yo anpil. Jodi a la, se yon bèl istwa damou de Dobodo avèk Disip ki gen yon movèz, ki fini trè trè mal. Nou panse ke l ap pral yon leson pou chak jèn mizisyen jodi a la k ap vini tou. Men ki pral yon leson tou. Men talè a la, Didi te poze yon kesyon, ou pa t byen, ou pa t byen, ou pa t byen sitiye kesyon sa. Si w ta genyen yon konsèy pou l'équipe de Disip, se kisa l t ap ye pou evite jan de sitiyasyon sa yo pa repete anndan gwoup la? Bon, nòmalman, sa m te ka di, espesyalman a Gazzman Couleur. Gazzman Couleur se yon gwo sipèsta, se yon gwo bagay. Tout moun konnen sa, ou pa ka kache sa, ou pa ka evite sa. Karyè w enpòtan anpil, ou konprann, e yon ti estrikti, paske kanmenm ou nan yon bann bagay ou pral chita demen pou ap gade sa w te fè. Ou konprann sa m ap di w la? E lè w gade, eskize m pral tonbe nan Nu Look, lè w gade Arly, Arly mèt pral chita sou ti baton ou wè l ap egziste. Paske ou wè l ap travay pou demen li egziste. Ou konprann? Yon nèg tankou Gazzman pa ta sipoze, pa egzanp, lè karyè a ap, paske gen yon moman nou konnen, depi gen monte, gen desann. E fò w ta toujou egziste. Fò w ta kreye egzistans ou. Dèfwa ou kite non an, men ou pa kreye egzistans pou fonksyone toujou. Ou konprann sa m ap di w la? Disip vo plis ke sa m wè la a, e paske Disip pa just yon mouvman, jan manadjè a te di m, Disip gon jan l p ap janm ye. M panse ke Disip ka plis ke sa. Paske li gen yon icon ladan l. Ou konprann? E li gen yon gwo manadjè ladan l tou, Patrick Fab se yonn nan pi gwo manadjè ke m janm konnen. Ou konprann? M panse ke nèg yo ka fè plis ke sa. Ou konprann? Mesye jere djaz la paske se pou nou li ye. E menm ke demen si Dye vle bagay yo ka tonbe men nou ka gen kontinite. Menm ke se pa nan nou kòb la ap vini, pitit nou, nou paske nou konnen se biznis nou ke li ye. Kapab gen la relèv. Vwala. Bon, m panse ke se te le conseil de Dobodo à l'équipe de Disip. Men si jodi a la tou ou ta gen yon konsèy a rès frè mizisyen w yo ki rete anndan Disip, se kisa l t ap ye? Kisa l ye la Jezi? Anpil fwa, m konn gen konsèy pou tèt mwen, m pa vrèman gen konsèy pou moun paske dèfwa chak moun gen yon jan yo wè l. Ou konprann? Chak moun gen yon jan yo wè l. E Men yon konsèy ret yon konsèy. Moun nan pa oblije pran l, men w bay li. Wi, bon, kisa m di? Bòn chans sèlman. A rès mizisyen yo? That's it. Ah, ok. Bon, Dobodo, se kisa next step lan pral ye pou ekselan kibòdis la? Dwèt yo, ban m wè dwèt yo, èske yo file vre? Dwèt yo file. Ka bay manti. Dwèt yo file. Dwèt yo file. Bon, anpil fwa, anpil fwa, se pa dwèt yo non. Paske kisa k pase? Nou konnen se sèvo ki bay dwèt, ki bay dwèt, dwèt yo just egzekite. E m toujou la, e m pap abandone paske e sa k nan tèt mwen an, yo ka toujou revoke m, men sa k nan tèt mwen an, yo pa ka revoke l. Men mwen menm m pa ka revoke l paske m vin jwenn li la. Ou konprann sa m ap di w la? So, m ap toujou rete yon mizisyen, m ap toujou renmen mizik ayisyèn. E m panse ke se yon opòtinite pou mwen tou pou m fokis a tèt mwen paske m panse ke m vo plis ke sa m ap fè la. Ou konprann? Paske m gon bann lòt bagay lakay mwen, m panse ke m ka devlope beside mizik, ou konprann? Paske mwen se yon moun ki trè avanse nan konpitè, se yon moun ki gon bann lòt ti bagay ke m ka fè. So, m panse, e m nan yon gwo peyi ki ofri m yon bann opòtinite. Sa vle di w ap pran poz kounye a la oubyen ou jis si gon lòt djaz ki bezwen sèvis? Non, m pa pran poz, m gon djaz lakay mwen wi men, pa di m pran poz. Bon, e men si w di w gon djaz lakay ou, paske gon rimè nan lari an la, yo ban m yon lis de mizisyen la k ap pral fè yon gwoup, Deja? M pa pral bay lis la. Lis la genyen Ti Lamou ladan l, li genyen Dobodo, li genyen Claudy, li genyen Clemay, li genyen Oxil. Èske Oxil Ozetazini deja? Non, Oxil. Bon, bon, la deja gwo bandi. E li genyen Kadia Saint-Fleur. Ah bon? Nan lis sa. Men yon lis, yon lis moun Okap nètman. M p ap fè djaz, m p ap fè djaz. Ah, ok. M p ap fè djaz. Djaz m ap pale w la se pitit mwen. Pitit mwen, mwen menm, manman m, tout fanmi mwen, nou lakay la paske e pa mwen sèl ki konn jwe mizik lakay la, m gen pitit mwen tou ki konn jwe mizik e m trè fyè jodi a kòmsi pitit mwen e pitit mwen ap korije m kounye a paske. Atansyon wi, m gen, m gen, m gen bagay malè dèyè an la tou wi. Ebyen se sa l ye. Vyolon, pyano. Tankou pitit mwen ap jwe pyano kòmsi e dèfwa pitit mwen pi avanse pase m nan li sòlfèj. Ou ka konprann sa? E k ap korije m, k ap di, papi, se pa sa l ye, se pa sa. Men pa gen kesyon de nouvèl fòmasyon mizikal. Non, non, non. Djaz la e lakay la ye, mwen ak pitit mwen, n ap boure pyano. Dobodo ap travay la, kèlkeswa djaz ki vle yon mizisyen fè yon gig pou li, Dobodo la, l ap ede l. Ikonpri Disip. M pa vrèman ap lage m nan gig, gig. Ikonpri Disip? M pa nan bagay sa yo maestro, m pa vrèman, li pa, m pa yon gigè vre. Mwen se yon moun ki ka kolabore, men pa gen djaz k ap gen, tout djaz yo se yon sipèsta yo gen epi mizisyen akonpaye yo. Pa gen djaz vre, ah, ou wè djakout se yon djaz, se paske se yon bann nèg, ou mèt tande nèg yo goumen, ou mèt tande nèg yo goumen. Ou di yon bagay ki vrèman enpòtan la, ou di majorite djaz yo se yon gwoup mizisyen k ap akonpaye yon sipèsta. Anndan djaz la. Ban m kèk egzanp non. Nu Look. Se Disip. Ok, sa fè 2. E Zenglen, even though e maestro a pa yon chantè. Se kiyès sa pa akonpaye? Brutus sa pa akonpaye? Brutus. Se moun k ap, nèg k ap travay ak Brutus. Kiyès ankò? E kiyès ankò? E yon bann djaz, nou konnen yo. Ok, ki diferans ou fè lè w di ke yon gwoup de moun k ap akonpaye yon sipèsta avèk yon, ou pran yon djaz kòm egzanp nan nouvèl jenerasyon de djaz yo? Ou pran egzanp de Djakout Number One, ki diferans ou fè ant de bagay sa yo? Diferans lan, lè se yon djaz ke li ye, se yon gwoup moun, se yon ekip k ap travay, se yon ekip ki gen dwa deside. Men lè se yon sipèsta w akonpanye, se li menm k ap di w men sa k pral fèt, epi se fini, ou pa gen, ke l t ap bon pou ou, ke l pa bon pou ou, sa k pou di k pou fèt la, se li k pou fèt. Ou konprann? Imajine w, ou ka wè moun ki sipèsta w ap akonpanye, si l ap fè videyo l, li vann tèt li, li pa gen pou vann moun. E ou pa gen anyen pou di nan sa. Ou pa konprann non? Men imajine w, lè w pran yon djaz tankou Djakout, y ap fè yon, djaz la ka deside y ap fè yon videyo pou Polo, y ap vann Polo, pa egzanp. Ou konprann sa m ap di w la? Oh, sa se te pa de fason voulu, lè m t ap gade videyo Disip yo, m pa wè nou ladan l, se rete nou rete nou wè videyo, men yo pa janm envite nou. Wi! Se M panse se nou menm ki pran desizyon an, nou di Gazzman li mèt ale konsa wi. Non, Gazzman ap vann tèt li, li pa gen pou vann li. Bon, nou pa gen pwoblèm avèk sa tou, paske depi nou vin nan djaz la, nou gentan konnen se travay n ap travay avèk yon sipèsta, se one man show li ye. Nou akonpaye yon atis. Well! M panse la gen anpil pawòl ki pale. Gen pawòl ki, anpil pawòl ki pale, m panse ke moun yo aprann yon pakèt bagay de djaz la, e konsa tou gen moun ki aprann de Dobodo ki vrèman rete yon pwofesyonèl, li pale, gen de bagay li gade l pou li, men gen de bagay tou nou te oblije mete yo sou tab la paske fè n te chache ki kote pwoblèm lan ye. E ou pa gen yon entansyon de yon albòm solo pou lane 2018, si tout fwa ou pa ta nan yon gwoup? Non, m pa gen entansyon albòm solo, men m panse ke e pa m ka eseye non, m pral fè ti bagay, fò m fè ti bagay tou, ou konprann? So, paske m pa mouri, e revoke nan yon djaz pa vle di ke w mouri, paske talan an toujou la. So, m toujou, m ap toujou ofri, paske m gen anpil moun ki renmen m tou, paske m konn ap swiv live yo, m ap gade anba live yo, e m vrèman apresye sa. Fò m di moun sa yo ke m renmen nou anpil tou, paske anpil fwa menm. Atansyon, se fanatik Disip yo ye tou, yo jis ap bay Dobodo love la. Non. Yo ta bay mizisyen Disip la love la. Menm ke sa, dèfwa se Bodo yo di. Sa k pou di Disip yo, yo di Disip, men yo di Bodo nou renmen w, e m apresye sa, li rive sou mwen, m wè nou, m konprann nou ke n ap toujou jwenn mwen nenpòt ki jan, ou konprann, paske mizik la nou konnen se yon bagay ki vas ke l ye, nenpòt ki jan n ap toujou jwenn mwen. Enben, Bodo, li se t on plezi pou n resevwa w nan HMI Update. Sa se yon randevou dominikal ke ekip Randevou Konpa genyen nan lè sa, 7 è jiska lè n ka fini, pou n toujou pale de tout sa k te fèt anndan night club yo aswè a. Nou te gen chans genyen w kòm envite nou. Men, nou pral di tout moun ki la avè nou, Et nos portes sont grandes ouvertes pour le manager du groupe Disip, Patrick Fab, et le chanteur Gazzman Couleur. Si genyen yon repons yo deside pote, Venus, e trè enpòtan, n ap toujou bay yo avantaj sa a, n ap toujou bay yo menm medyòm lan, e si toutfwa yonn nan yo vle rele la, n ap pèmèt ke yo pase, si yo ta gen yon presizyon yo ta vle pote. Men, sa, tout sa ki di la, gen dwa de repons. 2, pa bliye yè nou te gen 3 mizisyen, 2 mizisyen Disip. 2 mizisyen Disip. E gen anpil moun ki pat gen chans pou wè live lan. M panse touswit aprè entèvyou Dobodo a, nou pral rejwe live lan pou zanmi ki pat wè live yè swa lan. Nou te gen Jean ki se batè Disip lan e sitou tanbourinè ki se Benaden ki te la, ki te ap pale avè nou. Gen moun petèt ki ka panse ke nou pat pale avèk mizisyen Disip avan, nou te pale avèk de twa mizisyen Disip e Gazzman te trè trè prezan yè swa anba live lan ki ap fè kòmantè, m panse nou pral fè sa talè konsa e touswit men nou fini entèvyou sa. Randevou le 23 pwochen, Jesifwa o randevou nan East Fort Lauderdale lan, se yon randevou pou n al ri. Le 6 janvier, soirée du Nouvel An, deuxième édition, on aura Harmonik et Disip sur le podium. Maître des cérémonies, Didi Paradis et Polo Fusion. Le 7 janvier, le 7 janvier, le 7 janvier, et prestigieuse HMI Award lan. Se trè enpòtan, sa enpòtan. Anpil award gen pou bay le 7, n ap prezan. Finalman, ekip la antre an granmoun nan randevou a. E sitou, le 14 janvier pwochen. Madanm, mesye, sa, envitasyon sa, n ap mande pou tout moun al make sure ou ekri l nan kanè de festivite w. Disip, non, non, se Klass Djakout number one. Klass Djakout number one. Sa w tande ki pase New York, ki pase nan nò Etazini, e avèk Klass e Djakout, sa poko anyen. Se 14 janvye, finalman nou pral wè kisa k pral fèt nan Miami, 14 janvye, Klass e Djakout number one, n ap tann tout moun, se Café Iguana, yon gwo tonton bal, e n ap tann tout moun vin fete. Ebyen, pou le contact avec les deux compères, se toujou menm nimewo yo, 786 650 67 96, 954 501 12 27. Yonn nan anons ki trè enpòtan, n ap tou pwofite fè sa, e jedi k ap vini la, trè enpòtan, pou fanatik e zanmi moun ki te renmen Pedro Lucky. Pedro Lucky se te zanmi di paradi, se te bon zanmi m, se moun mwen fè anpil bagay ansanm avè l. Gen yon inisyativ ki pran la, se pou jedi. E kesyon pou nou kapab selebre lavi Pedro Lorquis jedi k ap vini la, nou pral bay plis enfòmasyon epi swiv radyo yo nan vil la, nou pral gen tout enfòmasyon de de sware omaj sa ke nou pral gen pou Pedro Lorquis. Dobodo, avan ou ale, ki jan moun yo kapab jwenn ou sou rezo sosyo yo, moun ki vle rete an kontak avè w, paske jodi an la, ou ka jwenn yon milyon Dobodo sou Facebook la, bay sa ki orijinal la pou moun yo kapab gen kontak avèk atis la. Orijinal la se MYC Dotfield. MYC Bodo. M kwè. MYC Bodo, se sa ki orijinal la. Ebyen Bodo, yon mo espesyal avan nou ale. Mo espesyal la, tout mizisyen k ap jwe konpa dirèk yo, panse a demen. Paske mwen menm, m pa t panse bagay yo jodi a. Jodi a, m panse ke m grandi. E m panse m pral panse bagay yo yon lòt jan. E panse bagay yo yon lòt jan tou, paske i gon bagay yo rele demen k ap vini. Mèsi tout moun. Nou pral kite nou avèk yon videyo. Videyo sa, li rele Friend Zone, le groupe Relax, se yon jèn fòmasyon mizikal ki fenk mete albòm li deyò. Li enpòtan pou n kapab al dekouvri albòm sa, li gen bagay ladan l. Ale dans les maisons de disques, ale sur la ligne pou n kapab genyen le dernier en date du groupe Relax, Friend Zone. Nou pral kite nou avèk videyo sa ki pral vrè. Nou pa gen Friend Zone lan? Bon, nou pral bay moun yon ti djakout number one paske l ap difisil pou teknisyen nan nèb la ki se Delmine Pierre kapab bay Relax la, men al chèche Relax la sur YouTube pou n kapab gade l, achte albòm lan sur l'internet. Et voici le titre de Djakout Number One pour terminer Enthièma Update. Ban m di w, m pa gen anyen non ke l fè pou mwen. Kisa sa w di m la a? Ma chère, mwen fini avèk misye. S on bagay m ap tann tonbe la pou m jis vire dèyè m m ale. Ebyen ma chère, ou konn tou sa pou fè. Ou pa t vin pèdi tan nan relasyon an, pa vre? Relasyon sa pa bon pou mwen, li pa pot anyen pou mwen. Ebyen pitit, ou pa egare. Se just pran tout sa w ka pran epi mache pòz ou wi. M pa ka tann pou m kite misye, m jis pa ka tann. Si mwen pa itil ankò, jis mete kran epi di m ekspire. Si w pa vle fè yon efò, mete m alèz pito an verite. Lè sa devan je m, w ap parèt pi gran. Mwen p ap peri pou sa, mwen p ap fini pou sa. Sèl bagay ki pral tounen.